Paske kote mwen te konnen ke m pa pral stab nan, apwopo de kouzen m nan, li di m ke li p ap ka pran m paske li gen twòp moun lakay. Bon, swiv manzè menn. Sa vle di ou pa bezwen al kouri dekouraje baz. Manzè se zanmi m li ye, mwen k pou pale w de manzè. Manzè se yon fanm menn ki renmen nèg pou lajan men yo baz. Eseye jere sa baz. Swiv manzè toujou. Pa annik rete konsa. Gen cash? M gen, bebe. E sou menm nimewo ou fè WhatsApp la? E pa gen pwoblèm. E pita m ap. Non, ou pa bezwen etone non. Ou pa bezwen etone. Depi, sa w fè m lan? Kisa m? Ou mande kisa w fè m ankò? Kot lajan m nan, Depi? M te soti, ou ka pale avè m byen tou. M te soti. Se ou k dwe m wi, kòman pou m ka pale avè w byen tou? Ou pran lajan m, m ap mache chache w nan tout zòn nan, m pa ka tande w, m mande zanmi w pou ou, yo di m yo pa wè kote w fè, kounye a w ap vin di m konsa m ka pale avè w byen. Tande m non. Men w ap pale, m ap tande w wi. M te soti, baz yo. Epi tou m poko gen kòb la. Kisa? M poko gen kòb. Non, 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 non. Nenpòt jan w ap kale m kòb. La di m ap kale. W ap, wi, w ap kale m kòb mwen, nenpòt jan. Nenpòt jan w ap kale, w ap ban m kòb mwen jodi a la. M ap pran kraze. W ap ban m yon kraze pou kòb mwen an? Kiyès ou pral bay kraze pou kòb la? Ou menm. Ou genlè pa wè ak kiyès w ap pale. Alò mwen, m pa menm gen bann pou m pral pèdi tout kòb sa pou yon vye kraze, aprè sa pou w al mache fè moun pou mwen. Ou te. Poukisa m fè moun pou ou? Non, non, kòb mwen m bezwen. Ou pa dakò? Kòb mwen m bezwen. Wi, w ap ban m kòb mwen. Men sa w ap fè pou m ba w? W ap ban m kòb mwen, m pa bezwen konnen, w ap ban m kòb mwen. M pa genyen l. W ap ban m, degaje w ban m kòb mwen, pa kite m fache piske. W ap ban mwen l nan semèn nan? W ap ban mwen l nan semèn nan? Wè si m pase lakay ou a, pa jwenn ou menm dife m ap met lakay ou. Ou te tande m, depi ou pa kale m kòb mwen m ap met dife lakay ou. E, ou pa wè tèt ou yon ti jan pa dwat? Sou kòb mwen la w ap derespekte m ankò? Sou kòb mwen w ap derespekte m ankò? M ka met jenou, ou wè, m met jenou tè. M pase lakay ou a, semèn nan m pa jwenn kòb mwen, mwen m avè w dezòm pèdi. Se pa dezòm pèdi mwen, pa yon gason. Epi ou pa, pou dat m konnen kòb sa nan men w, m panse w te ka grandi pou kòb la wi. Ou fout rete tou kout. Manzè gen wap panse, se avèk tout moun li ka pale nenpòt fason, se li di kwa. Konnen l pa konn fè. Yo, yo! Sa di? Pa gen kòb non frè m. Oh, frè m la, èske m sanble m ka brase w? Ou rekonèt mwen ou rele m? Ah, m pa konnen men m wè w ap pase la. Sa ap pase, di m non. Se lè w mande sa w gen menm jèn ti gason pa. Moun fou tout fason an Ayiti. Sa vle di ou wè m ap pase ou pa menm rekonèt mwen, ou tande m ap pale, ou jis rele m pou mande m sa m gen. Men non, ou pa serye. Ou plis sanble a fou an mwen, enben sa w genyen pou w ap mache konsa w ap pale? Se ke w gen yon bagay. M panse ke nèg zòn nan wi. Wi, pi ba a mwen te. Kòm m wè se ti jèn ou ye, m oblije pale avè w. Yon demwazèl ki rele Debi. Mwen son semèn la menm. Manzè prete kòb mwen, m mache nan tout zòn nan. Ap chache l pa ka wè l. M mande tout zanmi l pou li, mande pou yo, yo di m yo pa wè kote l fè. Kounye a m kwaze avèk ti drivayèz la devan an la, li m mande l kòb mwen, l fè m konprann ke l ap ban m yon kraze pou kòb mwen. Oh! Et ou pa asepte menn? Mwen menm, m pa menm gen bann al kouche drivayèz la, drivayèz la k ap mache kouche a tout jèn gason, apre sa, li pral mache fè moun pou mwen di li pran kòb mwen, apre sa, m sal devan l. Bonswa. Bonswa, Debi, kòman w ye? Anfòm, wi. Anfòm, wi. Sa k pase menm? M la, m poze, m ap gad avè w. Gad aprè m? Mwen m pa m tande w. Mwen jodi a m resi rele w. Sa m gon bagay m anvi di w. Ou konnen de bagay w ap vin pale la, ou tou kòmanse poze a. Sa k pase di m non? Depi. Di m sa w t ap di m nan avan. Ah ok, avan m kòmanse, di m kòman w pase jou yo. Tout bagay anfòm. Mwen vin kontrarye sou mwen. Pale non, yo k te bezwen. So, pale m non menn, kòman w pase semèn yo? Tout bagay anfòm, m ba di sa, tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm? Ou bèl wi. Mèsi. La, lè m rele w la, lakay ou te ye? Non. Kote w te ye? Kot yon mesye m kwaze nan wout lan. Kounya li di m, kounya m te prete yon kòb nan men l. Kounya li di m konsa, li di m konsa pou m ba nou kraze pou kòb la. Ou te prete yon kòb nan men l? Konbyen kòb ou te prete nan men l konsa? 15 000 goud. Ti 15 000 goud pou ba nou kraze pou sa? Wi. Se pa. A vle di 15 000 goud sa, a vle di bay misye konnen yo pa te ka ba li l? Jiskaprezan m pa konnen. Sa ti bagay m ka jere monchè. Bon wi. Ou gen kòb kounya? Oh. E sou fason ou wè m ye a, ou konprann? E pa nèg a kòb ou te bezwen? Nèg a kòb. Ou konprann? Ou gen kòb kounya? Hey! Ok. Kilè w ban m kòb la? Mwen pa konnen Derby, Derby, Derby. M ret nan zòn nan, non moun sa pa konn tande non. Men, yon ti demwazèl kout, li kout, li klè. Li pa twò wo non, li kout e li klè. Ou di m ou kwaze avè l jodi a? M kwaze avè l devan. Li di l ap ba w kraze. Wi, men pa sou kraze a. Kòb mwen m bezwen. M ba l semèn nan la pou l ban m kòb mwen. Depi l pa ban mwen, m boule kay li. Yo, Bondye tande m. Bon, m ba l avè w. M wè m se sèl nèg m di wi non. Nou toulède Ayiti jèn mwen. Nou toulède Ayiti. M ka tande w, m ka konprann ou tou. Men depi l pa ban m kòb mwen, ou pa bezwen vin fè moral. Non, non. M ap boule kay li. Ban m plas ou an men. Pou kòb mwen an, pou al kraze pou kòb mwen? M ap ba w kòb la, w ap pran kraze avè m. W ap ban m kòb la? Pa gen pwoblèm. N ap pale. Yo ban m nimewo menm. Ok. E nimewo a pran, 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 pran. Pran. Ou mèt call mwen. Ki non, ki non, ki non? Black Lele. Kiki the best. Respè. Yeah. Ya. Kèt, misye di m on debi, li kout, li klè. Mwen menm Lèlè, kraze drivayèz. Se Christoo non. Se Christoo, èske w ap ka pran kraze a? M ap fin rele misye anvan, se Christoo, m ap konn sa pou m fè. M ap konn sa pou m fè. Bon, ou konnen sou kont MonCash men kòb la ye. M gen yon ti kòb sou kont MonCash men. Mwen pa ok. So, si w vle, nou prale, m pral retire l epi m ka ba w paske m pa soti avèk kach sou mwen. Ok. Ou gen yon bèl souri. Yo, depi, sou konn jan m te renmen w. Ou te renmen m, ou pa renmen m ankò. M toujou renmen w, men se yon fason de pale, cheri. Ann ale, ann vanse. Oh, sa w pran prese pou n ale konsa? M gon bagay mwen jere. Monchè, I mean, sa ka rive n tou fè yon ti soti tou wi, m pa konnen. Ou mèt pale, sa w t ap di ankò? Men, se tout sa ke m t ap di w wi. Ou renmen m? Yeah! Frè m, pou m ta fè yon ti soti epi pou tout kote w te deside vle ale pou m mennen w. Jodi a. E pa sèl jodi an men m jous pale ansanm avè w menm se kè w k ap deside kounye a nan jou la nou blede fè koze. Antouka, men nou ka toujou ap fè koze lè nou pa ansanm. Li ap mande sa li vle. Jiskaprezan m pa di sa non, m pa bezwen mennaj kounya ok. Non, non. Ap kite yon ti soti, konnen. Alo? Wè Kiki. Men, sa k bay? Ou anfòm? E, wi, e, depi, bon, m te esplike w li deja. Bon, demwazèl, m te di w demwazèl, e, ki, wè, ki kout, klè. Ban m di w menm. Imajine w, mete w nan plas mwen menn. Èske w wè li enpòtan pou m te pran kraze a nan men manzè pou kòb mwen an? Men non, gen plizyè rezon ki fè m p ap pran kraze a frè. E, te gon demwazèl m te ansanm avè, li pran bann mwen menn. Se pa bagay m di tout moun non menn. Ki pran bann mwen menn depi lè a m pa, kò m pa, m pa fonksyone. Wè, m pa, bann, m pa, m pèdi bann mwen frè, m pa, sa vle di jan de bagay sa yo m prèske off sou yo frè. Bon, si m te konnen gen yon moun ki te ka fè, ki te ka fè yon tretman pou mwen menn, m t ap jere sa. Ou ka fè m jwenn yon moun? Ay, ki pa pwoblèm. Men, kisa w panse menn pou Debi? Ou sou dosye a? Wi, se jan w wè m di w la, li klè, kout. M gen foto l, wi. Wi, m gen foto l, wi. Ok, pa pwoblèm, m ap voye foto a pou ou sou WhatsApp. M ap voye foto l pou ou. Dakò, cool. Ok, freo. Kèt. Sa e Debbie? Gad Christoo. Ebyen, sa Bèlè di m nan e vre. Fò m rele l, m ap tann li. M ap tann li, m tande sa l ap di m. Gad sa kote l. Kòman w ye baz? Anfòm, wi. Anfòm. Wi frè papa. Bon. Bon fin bèl la. E sa w di m pa wè sa. Sa k pase menm? Padon? Sa k pase? Anyen baz, m la m poze. Ou jwenn mwen kach la? Wi. E sa vin? Ou vin di m mèsi. M bliye sa. Si w pa fè m sonje sa m bliye wi. Ban m dezòd. Ah, konsa m t ap ba w dezòd, se dezòd m t ap ba w. Pa pase. M pa gen menaj. Gen moun k ap pale avè m, m pa gen menaj. Ou serye? Ah wi. Bon m di w m pa gen, poukisa m t ap ba w manti? Ou pa anvi gen tou? Kòman sa? Si w anvi di yon bagay, vin dwat. E si men m di w, èske w pa konn ansanm avè m? Bon, se sa. Bon, se sa. M byen di w, m santi menm avè w gen twò zanmi, menm avè w t ansanm. Toujou gen tan zanmi, m konseye w chwazi yon moun, yon lòt moun. Fè vire. Ou konn sa m di w, fè yon koup serye, yon moun k ap ede w. Ki p ap brize w menm jan avèk Seyè. Konnen w se zanmi m, m toujou bezwen w. Ok, m ap eseye vire. Ou pa fè m gon lòt bagay pou m di w. Kisa l ye? Pa ban m manti non. Non, m p ap ba w manti. Poukisa manti? Ou konn prete nan men moun? Non. Ou serye? Wi. Ou di w pa ban m manti? Bon, m pa ba w manti. E Lèlè? Lèlè, ki jan w fè konn Lèlè? Ki jan m fè konnen l? Wi, m ka poze w kesyon, ki jan w fè konn Lèlè? W ap reponn mwen anvan. Kisa m ap di w? Èske w konn prete nan men moun? Non, m pa konn prete nan men moun. E Lèlè sa? Ki jan fè Lèlè di ou dwe m? Nan ki konvèsasyon w te a Lèlè fè l di w m dwe l? Wi, m sot kwaze avèk Lèlè byen. E Lèlè menm voye foto ban mwen. Non, fò w ta ban m prèv mesaj, tout bagay, kote w ta anrejistre vwa l, paske m pa kwè bagay sa. M pa konn prete nan men moun. Ou panse m te ka ba w manti? Lèlè sa tèlman pale, menn. Yo, e mwen k pou ta di w kiyès ki Lèlè a, yo, menn. Ou pa l sanble yon moun tèt cho, tèt li dwat? Bon, m pa konnen, men m te wè sa vre, m te wè li t ap mache pou kont li. Mwen l ap pale. Ebyen, m pa di w tèt li pa dwat, baz. Sa vle di ou panse m te ka prete nan men moun? Non, baz. Gen bagay yon moun di w fò w di non paske zanmi w ye, baz, fò w ka di non, w konnen m p ap fè sa. Ebyen, se poutèt sa m rele w pou m mande w. Paske jan m wè misye ap pase la, epi m rele misye, misye voye m anlè. Misye vin ap rakonte m bagay sa, m pran nimewo misye e misye vin voye foto ban mwen. Li fè m bagay sa plizyè fwa. Li bay plizyè manti sou mwen deja. M p ap pran twazyèm nan men l. E poukisa ou menm ou toujou nan griyen dan avèl? M pa nan griyen dan avè l, m rekonèt li, m konn pale avè l. E ou wè m wè l, jan w ap pase nan lari ou wè yon moun, e konsa m wè l tou wi. Tèt li pa dwat, pa okipe l, sa l ap di a e pa vre. Ou sa w wè? Oh, bon m di w e pa vre. Pou l konn non w, pou li menm gen foto w. Se yon pèsonaj piblik, wi, li ka toujou konn non m, li ka toujou gen.